tout pèp ayisyen distenkteman. Bonjou a tout jounalis ki fè deplasman jodi a nan bèl jou sa a, ki se fèt endepandans peyi Dayiti pou nou tout. Nou menm nan òganizasyon ma, ki se Mouvman Ayiti Ozayisyen, nou reyini la jodi a sou plas Dam nan pou n separe soup joumou libète a. Paske nou menm ma, nou kwè nan sa k rele chanjman, nou kwè nan sa k rele yon lòt ideyoloji politik, nou kwè nan sa k rele yon lòt gouvèneman. Donk, se pou rezon sa a, nou gen ansanm avèk nou, e kòdinasyon depatmantal la ki la ansanm avèk nou, ke n ap pral pase mikwo a a lòt moun yo pou ke yo di mo pa yo. Toudabò, nou di tout jounalis ankò mèsi, mèsi. Nou gen avèk nou prezidan e vis prezidan nou ki se mesye Daniel, ke m ap sede plas la. Mesye Daniel. M ap salye tout moun ki sou panèl la. M ap salye medya yo, laprès pale, ekri ak televize. Jodi a ki se premye janvye 2026, ki make egalman yon gran jou pou nou menm. Yon gran jou pou nou menm kote ke zansèt nou yo te goumen pou te bay nou bout tè sa. Jounen jodi a, nou wè enjerans kolon sou tout fòm konpwann pou yo ekstèmine nou, konpwann pou yo toujou kenbe nou nan esklavaj. Nou menm ma, ki se Mouvman Ayiti Ozayisyen, nou di sera seta, sa pa pase. Se nan sans sa, nou reyini la, sur la place d'Armes du Cap Haïtien, jedi premye janvye 2026 la. Nou vin distribiye yon soup popilè ki senbolize viktwa ak libète. Soup sa kapab sèvi sewòm ki pou revitalize, ki pou reyanime tout Ayisyen, ke sa ki bwè l, ke sa ki pa bwè l, paske se senbolikman nou bwè l pou tout Ayisyen an jeneral, pou nou fè yon lòt 1804 ankò. Jan bagay yo ye la a, yo pa bon. Nou pran nan petri. Kolon adwat, kolon agoch. Kolon nasyonal, kolon entènasyonal. Nou di non. Nou lanse yon mesaj. Nou di tout sa ki sanble rasanble. Tout Ayisyen konsekan, vrè nasyonalis ki konnen zansèt nou yo te batay, yo te goumen pou te bay nou bout tè sa. Pa gen okenn nèg ki ka vin retire nou sou bout tè sa. Nèg ap pale de tèritwa pèdi. Kanta nou menm, pa gen tèritwa ki pèdi. Nou p ap vann, nou p ap bay e nou p ap ipoteke. Se pou nou li ye. Nou gen pou goumen, pou inifye pèp la ansanm, pou nou fè yon sèl, pou nou goumen pou chanje sa. Pou nou gen yon eta de dwa, kote ke tout moun dwe viv isi, lib e libè, nan respè youn pou lòt, anba bonnèt lajistis. Sa fè konbyen tan mouvman sa li egziste? Mwen d'un an. Se volonte ak kapasite, detèminasyon ki fè nou kapab reyini la jodi a la. Donk nou pa gen anpil tan depi nou egziste la. Men sepandan, lide te la. Lide a te la deja. Ebyen, li te vini byen evidaman pa yon pitit peyi a ki te fèt a Pò Mago, le diplomate Jérôme Jean Rony, ki pataje ide avèk nou. Donk nou vann ide a pou nou avanse ansanm avèk li. Mouvman sa a li nan tout peyi a? Nan tout peyi a nèt. Tout peyi a nèt. Alò poukisa se nan vil lan nou fè lansman san ke nou pa fè l nan zòn andiwon yo? Byen evidaman, fòk li te gen yon kote li kòmanse. Sa pa gen dout nan sa. Nou kòmanse, l ap kontinye toujou. E pa bliye, se premyè edisyon. Se yon kou danvwa. Men n ap kontinye toujou. Sa se soup, donk kote gen lòt bagay nou kapab fè toujou. Nan optik pou nou inifye pèp la ansanm, pou youn manje ak lòt, youn pale ak lòt, paske nou pèdi kilti sa a. Moun pa pale ak moun ankò, moun pa manje ak moun ankò, moun pa viv byen ak moun ankò. Nou di non, n ap retounen nan tradisyon nou, nan tradisyon nou pou n chanje sa. Ma se yon òganizasyon oubyen yon pati politik? Ma se yon platfòm sosyal. E nou genyen sekretè jeneral nou ki se madam Leonise k ap plase 2 mo nan moman sa. Se Devillers Leonise, sekretè depatmantal. Mwen nan ma jounen jodi a se pou m defann dwa medam yo. Etan done ke lè nou t ap pran libète te gen fanm ki te akonpanye mesye yo pou n te kapab pran libète. Se sa k fè jounen jodi a nou akonpanye mesye yo la pou n kapab bay soup libète sa a la jodi a nan non medam ki te goumen pou n te kapab gen libète yo. E se pa sèlman jodi a pou n gen libète, men nou vle aske nou gen yon libète definitif pa rapò a ensekirite k ap ravaje peyi a. Nou konnen ke 90 pousan fanm yo plis viktim de sa k ap pase a la. Men jodi a nou lage yon sinyal ke nou pa sèlman bezwen yon libète pou n bwè soup, men nou bezwen yon libète nan tout pwosesis lavi a ke n ap fonksyone. Antanke sekretè, 7 fevriye pa lwen rive, se kijan ke w ap wè reyalite lan, èske ou ka petèt ale? Bon, mwen pou repons sa, e mwen poko ka fin di ni wi ni non, ni pou l ale ni pou l pa ale, men sof tout moun ki se Ayisyen k ap swiv konjonkti peyi a, yo kapab wè èske li bon pou nou ak si l pa bon pou nou. Se ke ma pa gen pozisyon? Wi, ma gen pozisyon l, men nou poko ka fikse pozisyon nou jodi a. N ap swiv, n ap swiv konjonkti la, men nou gen tan devan nou tou pou n fikse pozisyon nou. Men pa ensi ankò, paske dat lan prèske rive. Genyen, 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 nou gen yon mwa devan nou toujou. Se ke nou gen 1 an, m panse ke nou te ka gen pozisyon. Ou mèt tann. Repons lan konsève. Alò, ma. Sou nou nan ma, kisa ke li ye? Se inifikasyon. Se inifye tout Ayisyen ansanm pou nou fè yon lòt 1804, pou nou gen yon lòt peyi. Lè nou di Ayisyen, nou wè fanm, nou wè gason. Ok? Nan moman batay pou lendepandans, se gen fanm ki te bò kote mesye yo tou. Sanit Belair, Catherine Flon, et j'en passe. Pa vre? Donk, nou menm se tout Ayisyen, depi se Ayisyen konsekan ke w ye, depi se Ayisyen ke w ye, ou gason, bienvenue, vous êtes femme, bienvenue, en fè sèten nou bezwen Ayisyen djanman ki pou goumen pou sa chanje. Paske jan bagay yo ye la, zansèt yo pa te goumen pou sa.